e ke lapolis ta malmene, alò enfòmasyon, m ap ba w enfòmasyon ke Thierry. Wi, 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 wi. Ou mèt avanse. Lapolis malmene, ligote, sa di mare senatè a, e paske yo te nan yon operasyon pou yo depiste yon ka de kidnaping. Mwen menm, rapidman, m jwenn enfòmasyon an de Thierry, m mande l èske l konfime, l di m wi. J'ai appelé Garry Pierre Paul Charles pou m mande Garry èske li otantik. M pa ka jwenn Garry. Mwen oblije rele senatè Augustin. E lè m pale ak senatè Augustin, li di m wi, yè li manke pèdi lavi l. Tèt chaje. E ke lapolis rete machin li, men li wè yo brake anpil sou li, li desann vit la pou li idantifye l kòm senatè de la Repiblik. Lapolis mande l desann machin nan, e li di ce ke l fè. Sa se enfòmasyon senatè a ba ou? Ofisyèlman de senatè Ketler Augustin. Ok. Ok, avanse. Li di m, lè l desann machin nan, nèg yo fòse l kouche atè, yo mete on pye sou tèt li. Aprè yo retire pye a sou tèt li, yo mete pye a sou lestomak li. Li di li idantifye ke, li di ankò mesye se senatè Ketler Augustin. Polisye yo deside y ap fouye machin nan e ke y ap arete l. Li di m ke polisye yo sanble pa t gen menòt avèk yo, yo rale yon kòd, yo mare l. Tèt chaje. Se grav wi, senatè, e grav wi. Yo mare l Pa gen menòt wi. E ke yo kondui li o komisarya de Dèlma. Men pandan l nan machin nan, yo egzije l pou l rete tèt bese. Bon, sa se pratik lapolis. 97. M eskize moun ke yo arete a. E li di l pale avèk mesye, li di mesye pou jan m konnen m defann lapolis pou se trètman sa ke n ap ban mwen. Li di m ke li gen yon moun ki ba, youn nan mesye yo ki ba l yon kout pwen nan figi l. Tèt chaje. E lè l rive, e la li vin konprann qu'il s'agissait de cas de kidnapping e ke yo ta kidnape l. Li di li oblije redui l o silans, e pandan ke l ap fè ti kiryozite pou l gade ki bò yo pral avè l. E se de la, lè yo rive Dèlma, lè polisye yo mande l pou l desann nan komisarya a, se la l pral rann li kont qu'il n'a pas été kidnappé, se lapolis vrèman ki arete l, e ke nan komisarya a li pral di, depi l parèt, se senatè Kedler, li frape anpil, fò yo voye l lopital. E ke responsab yo di, e pa yo menm ki arete l, se chèf ki arete l, e ke y ap fè dosye l aprè la genyen pou li fè swivi. Men senatè, senatè, avan w avanse, senatè. Pèmèt mwen fin m eksplike w vèsyon an, li di nou ke li mande yon telefòn pou l rele kèk moun. E yo pa ba li l. Li mande yon telefòn prete pou l rele direktè jeneral Normil Rameau. Yo pa ba li l. Epi pa la swit, responsab komisarya a pral desann pou l vin pran l, monte avèk li nan biwo li, e responsab komisarya a di ke li regrèt sa k pase a. Mentnan, mwen menm nou eseye rantre an kontak tou avèk komisarya a, e nou pale avèk komisè Gospel Monilus ki responsab komisarya a. Vèsyon pa l, li di yo genyen yon Prado ki enplike nan 9 ka de kidnaping a Dèlma. Li genyen koulè Prado a ki se menm koulè, menm espesifisite avèk pa senatè Augustin an. Ke nan machin, nan Prado sa yo di l te gen yon galil. Efektivman yo jwenn galil la nan machin nan. Prado sa li san plak. E pa senatè Kedler la li san plak. Se sa k pèmèt lapolis te stope machin Kedler la pou yo te arete moun yo. Pou yo menm, Pou Gospel Monelus ki te pale avèk mwen kòm komisè de Bourg Delmas, de la police de Delmas, li di ke senatè a pa t janm idantifye l nan lari a. Senatè a, se lè li rive nan komisarya a, li di se yon senatè de la Repiblik, epi teni senatè a pa t fin twò kòdyòm, si se nannuit, senatè a te ka menm pèdi, li te pèdi lavi l. Lè m di l èske nèg yo di l ke yo frape senatè a, li di mesye polisye l yo di l non, yo pa frape senatè a. Sof nan moman y ap metrize senatè a, se arete yo t ap arete l. Sa veut dire ce que cela veut dire. Mentnan, senatè Kedler nan moman di nou aprè sa k rive a li oblije al pran swen lopital paske li frape nan lestomak li, li frape nan kò li. Mentnan, gen 2 senatè ki deja okouran de kesyon an, don senatè Fildon e senatè Fethière. Li regrèt ke mesye yo kenbe enfòmasyon an e ke jiska se maten an ke Scoop FM al di sa k pase a. Mentnan, mwen pale avèk yon senatè ki te un peu trè ba nan vwa l, dans la mesure où li sanble yon moun ki frape sikolojikman e fizikman pa sa k pase a. Donk enfòmasyon se sa ke l ye. E maten an, nou pral gen yon rankont a 10 è, 9 è 30, 10 è, pou omwen nou kapab mye apreyande kesyon an. Men senatè, kòm ou se, ou pase, ou pran plizyè manda kòm prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik nan Sena de la Repiblik la, ou se avoka, kisa lajistis ka fè nan dosye sa a? Pandan ke misye gen, li toujou an pòs la. Bon, ke nou vèy ou non, sa mande yon ankèt. Li mande yon ankèt ki alafwa jidisyè e polisyè e palmantè. Ankèt jidisyè paske nèg yo di yo t ap chèche yon machin ki enplike nan kidnaping e fòk n al gade quel est le bien fondé de cette information judiciairement. Mentnan, piske l enplike yon senatè ki frape, ki pran kou e ki di l te idantifye l, malgre sa, yo malmene l, fòk ankèt palmantè la al eseye remonte a prensipal veleyite politik, oudimwens objektif politik ki genyen dèyè dosye sa a. Li two to pou nou tire kèlkeswa konklizyon ke n ta ka tire. Mwen panse mentnan il revient aux sénateurs pou yo chita e konnen ki tip de repons ke y ap bay ak kesyon sa a. Ke yo rive resevwa. Bon, senatè, sof ke ba yo se, si yo twouve zam anndan machin nan, osnon zam yo t ap chache yo twouve l, e Prado a se menm koulè a, e menm, e pa gen plak, e pa gen plak vre, se yon bagay ki prèske flagran wi. Mwen panse li two to pou nou tire dè konklizyon koulye la a, Puiske nou genyen sèlman 2 vèsyon dè fè, le commissaire de police de Delmas et le sénateur Kedler Augustin. Mentnan l pral mande pou nou al gade les dessous de l'information pou n konnen kisa li ye, poukisa se machin sa ke yo endekse, pou ki rezon. Paske jan komisè de polis la di nou l, Si se lajounen ke li ye, li te konsa, lannwit li te ka on lòt fason. Egzat. Lannwit li te ka on lòt fason. Men m panse li il est trop tôt pou nou tire kèlkeswa konklizyon an, konklizyon ki ta gen a wè ak abi ou excès de pouvoir de la police, ou du moins si le sénateur était en position de faute, etc. Il est trop tôt pou n di sa, sof les faits sont ce qu'ils sont. Le sénateur effectivement a été impliqué nan yon altèkasyon avèk lapolis yè. Se lè m di altèkasyon, pa joure, men lapolis te di ap pouswiv machin nan gen alèt sou li, e sa te kondwi avèk yon ensidan ke jiskaprezan nou kapab konsidere kòm yon ensidan malere. E, men senatè, anvan w ale, donk ou pale de yo poko konfime, fòk ta gen ankèt ki mennen. W ap tande m? Wi. Men kounye a, èske lapolis ta sipoze frape a se nivo yon senatè an fonksyon san ke l poko genyen ase de prèv, e menm ke l ta gen ase de prèv, depi l gentan, m te kapab di w metrize l, m panse w konn sa pi byen pase m, èske l sipoze ap frape l tout nan vizaj? Kèlkeswa moun ke lapolis arete e ke lapolis fè gen pou l fè izaj de la fòs pwopòsyonèl pa rapò avèk fòs ke moun nan degaje. Se sa lalwa, se sa prensip dewontolojik e etik polis la li bay. Kèlkeswa moun nan, kit li ta rele senatè, kit li pa ta rele senatè. A men, si n byen konprann senatè, e misye t ap fè rèd, paske ou pale de pwopòsyonèl, wi, e misye genlè t ap fè wonn-dong. Men ou di yo menote l, e yo ba l yon kou nan vizaj li, selon sa senatè a di, selon sa senatè a di. Mwen, senatè Augustin ke m pale avèk li di ke il a été de toute sagesse, li pale avèk polisye yo, li di se senatè Augustin ke li ye. Yo fè l desann, yo fè l kouche, yo met pye sou tèt li, li kontinye a idantifye l. Moun ki konnen senatè Augustin konnen li pa yon nèg ki gen vwa wo menm jan avè m. E nan sans, mwen menm, m gon ti bagay, mwen pale un peu fort, e senatè Augustin, li p ap fè sa fasil. Ou konprann? Donk, m vle ba li benefis sa a. Men nan la, li rete sèlman pou n al wè ki sa bagay la ye anfèt. Paske pou mwen, c'est un sénateur de la République, e senatè Augustin pa toujou gen pozisyon ki fè tout moun plezi. Ke ou ta nan opozisyon oubyen ke ou ta nan pouvwa. Se quelqu'un ki toujou di sa l panse. Mèsi wi senatè, mèsi, mèsi pou konfimasyon ke senatè Credo Augustin ta nan altèkasyon ansanm a lapolis yè. Efektivman, nan enfòmasyon e sa l ye, yon altèkasyon ke lapolis te di ke t ap chèche yon machin ki enplike nan kidnaping, ke yo te rive menm arete senatè a, ale avèk li nan komisarya, e frape l e menm ligote l. Donk tout sa se enfòmasyon ki konfime e pa lapolis e pa le. Kèlkeswa moun ke lapolis arete e ke lapolis fè gen pou l fè izaj de la fòs pwopòsyonèl pa rapò avèk fòs ke moun nan degaje. Se sa lalwa, se sa prensip dewontolojik e etik polis la li bay. Kèlkeswa moun nan, kit li ta rele senatè, kit li pa ta rele senatè. A men, si n byen konprann senatè, e misye t ap fè rèd, paske ou pale de pwopòsyonèl, wi, e misye genlè t ap fè wonn-dong. Men ou di yo menote l, e yo ba l yon kou nan vizaj li, selon sa senatè a di, selon sa senatè a di. Mwen, senatè Augustin ke m pale avèk li di ke il a été de toute sagesse, li pale avèk polisye.